Mesdames, Messieurs, frères et sœurs bien-aimés, chers amis, ou menm ki toujou ki la, k ap viv, k ap respire, ki genyen le souffle de vie, ou menm ki nan moman ki difisil yo, ou menm k ap travèse enpas ki pa kapab yo, ou menm ki ap travèse lanmè wouj ki devan w lan, ou menm ki pa gen pòt sòti, ou menm tout moun abandone a, ou menm maladi a vle fin ake a, ou menm ki santi ke lavi a pa gen sans pou ou, depi nan tout ane ki pase yo jiska nan jodi a, eben, ou pa janm fè siksè nan vi, ou pa janm chanje, ou wè nan menm nivo, nan menm etap ke ou te ye a, ou toujou ladan, toujou. Men an midi sa a, mwen vle raple ou yon bagay ki vrèman fò, mwen vle raple ou yon bagay ki vrèman pwisan, mwen vle raple ou ke Bondye n ap sèvi a, li genyen pouvwa pou l kapab restore lavi moun. Oh, en ce midi, zanmi m yo, e se vre bagay yo difisil, bagay yo kriyèl, bagay yo vrèman egzajere. E gen moun dlo nan zye yo pa janm sispann seche. Gen moun nan fanmi yo toujou gen rele, gen moun ki pèdi espwa, gen moun ki pa gen moun. Men, m kontan pou m di yo nan midi sa, Bondye se moun, se li la pou tout moun ki pa gen moun. Le Seyè, li se moun tout moun ki pa gen moun. Bondye se soutyen tout moun ki pa genyen sipò. Bondye se soutyen tout moun ki san espwa. Li se soutyen moun ki deprime. Li se soutyen sila ki san fòs, chèzami. En ce midi, tan an rive, lè a rive, peryòd la rive. Pou Granmèt nou an pral fè aparisyon li. Ou kote ke Jezi pral retounen pou l vin chache pitit li. Se pa latè ki kapab restore kèlkeswa moun. Se pa byen materyèl ki kapab restore lavi kèlkeswa moun an se moman, an se midi. Chèzami, m vle raple ou ke Bondye li fè yon pwomès ki ekstraòdinè, ke li vle akonpli avèk pwomès li an se midi, chèzami. M ta renmen an midi sa a, vwayaje ansanm avèk ou dans la parole du Seigneur. Dans Esaïe 43, le verset 8 et 9, m ta renmen fè yon ti pakou ansanm avèk ou. M ta renmen vle pale avèk ou, oryante lavi ou. Alelouya. La Bib nou di, frè e sè byeneme, nos amis, ne vous rappelez plus les événements du passé. Gon bagay la ki enteresan. Bondye di avèk pèp Izrayèl la, piga nou konsidere, piga nou raple nou, piga nou sonje evedman ki te pase yo. Piga nou sonje bagay ki te fèt yo, ki kantite desepsyon ke nou pran, ki kantite imilyasyon, ki kantite batay ke nou pèdi. Piga nou konsidere, piga nou sonje tout sa Bondye li menm te lèse pase nou akoz de dezobeyisans nou. Ne vous rappelez plus les événements du passé. Zanmi m, an se midi, gen yon pase yon moun genyen. Gen yon pase, gen yon bagay ke ou fè nan vi ou, dans le passé. Li endikape tout lavi ou. Gen bagay ke ou fè, zanmi m, gen yon pase ke ou genyen, li enfliyanse ou tout kote ou prale. Paske ou still ap viv avèk sikatris pase sa. Le pli souvan nou pa kapab wè chemen pou nou kapab debloke a, se paske nou konsidere les choses du passé. Sa k te pase nou, nou sonje yo, e yo tankou yon baryè ki sou wout nou, ki enpeche nou avanse. Paske a chak fwa ou panse lè w te pran echèk la, nan yon domèn kèlkonk, ou di ou pap avanse paske ou te pran echèk ladan l deja. Gen yon echèk ke ou pran, ou konsidere l pou tout lavi ou, e l sèvi kòm yon baryè pou pèmèt ou pa avanse. Men maten an, a midi sa, le syèl voye m vin di w, piga w sonje evenman pase yo. Poukwa, frè e sè byeneme, Dieu nous a invités d'oublier les événements du passé? Les événements du passé, frè e sè byeneme, li lese yon sikatris enòm nan panse nou. Li lese yon sikatris enòm nan aksyon ke n ap poze. Li lese yon sikatris, li lese yon viris nan delivrans nou. Lòske nou pran di tan, nou reflechi sa nou te fè ki mal. Lè nou pran di tan, lòske nou te al chache travay la, yo te ba nou echèk. Nou di nou pap chache ankò. Nou bay vag, nou lese. Anpil fwa nou menm lè kretyen, anpil fwa ou menm jenn fi, petèt ki pa menm kretyen, nou pa ka reyalize sa nou vle reyalize, se paske nou pou souvan nou pè echèk la. Echèk sa, evedman sa, li te lese yon sikatris e akoz de viris sa, li pèmèt nou pa kapab fè efò plis. E baz la pou reyisi, baz la pou kapab gen viktwa la, baz la pou libere a, baz la pou sove a, il falè ke ou pa konsidere evedman pase yo. An se midi, Le syèl voye vin di w, pa konsidere bagay pase yo, paske il prépare quelque chose de bien meilleur. Dans le verset Esaïe chapitre 43, verset 18, le texte nous dit, ne vous rappelez plus les événements du passé, ne considérez plus les choses autrefois. Se pa paske w tonbe non zanmi m, pou di ke w pap kapab leve, ou pap kretyen ankò, ou pou bay vag. Se pa paske w tonbe nan tantasyon pou di non w pap reeseye ankò. Bondye bliye w. Bondye pap konsidere ankò, lavi w fini. Men non, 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 non. Dieu a un plan. Lòske w tonbe a, Dieu a un plan pour vous lever. Ne considère plus les choses autrefois. Ki kantite imilyasyon pèp Izrayèl la pase an Ejip? ki desepsyon ke yo pran, pa konsidere yo, paske il y a quelque chose de plus meilleur. Et j'aime le texte qui disait, je vais réaliser une chose nouvelle. Je vais réaliser une chose nouvelle. Dieu va réaliser quelque chose dans ta vie nouvelle. Dieu va réaliser quelque chose dans ta vie nouvelle. Dieu va réaliser quelque chose, jeune fille, jeune garçon, dans ta vie nouvelle. Il veut faire, il va faire quelque chose que tu n'as jamais pu réaliser dans ta vie. Ce n'est pas moi qui l'a dit, c'est Dieu. Il a dit que li pral fè yon bagay ki nouvo nan vi w. Li pral ba w yon gerizon tou nèf nan vi w. Li pral ouvri yon pòt pou ou tou nèf nan vi w. Li pral ba w yon deblokaj tou nèf nan vi w. Li pral ba w yon degre de pwisans tou nèf nan vi w. Li pral ba w yon nouvo pwisans pou afwonte le mal tou nèf nan vi w. Li pral ba w yon to dimilite tou nèf nan vi w. Li pral ba w yon nouvo lanmou tou nèf nan vi w. Li prale, frè e sè byeneme, akonpli dè choz nouvèl. Gen moun Bondye se a pye ou pap kite l mache ankò. Gen moun se nan fèm kay la l pap kite yo rete ankò. Gen moun se yon dlo nan zye ki te ba yo domine yo tout lavi yo, l ap seche yo nan vi yo. Gen sila se yon timoun ki potko janm gen nan kay la ke Bondye pral fè l nouvèl. Gen moun se yon nouvo travay ke yo pral jwenn. Gen moun egalman se gade se pwomosyon yo yo pral jwenn. Alelouya. Gen moun Bondye se kite y ap fè yo kite etap la pou yo travèse nan yon lòt nivo. Je vais faire quelque chose nouvelle, a dit le Seigneur. O ke pou Bondye kapab fè l pou nou jan l di l la, ke l fè yon bagay nouvèl nan lavi nou en ce midi. Elle germe dès à présent. Waw, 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 waw. Non seulement la chose que Dieu va faire, ou Dieu a fait, bagay ke Bondye enplante anndan nou, plan ke l fè pou nou, tan ke l make nan lavi nou. Frè e sè byeneme, il est dit, il germe, l ap jeme. Sa vle di, frè e sè byeneme, l ap grandi. Bagay Bondye vle, bagay Bondye planifye pou nou, l ap grandi anndan nou. Sa vle di, reyisit la, li ap grandi anndan nou. Gerison an, li ap grandi, frè e sè byeneme. Liberasyon an, l ap grandi. Liberasyon an, l ap grandi. Elevasyon an, l ap grandi. M pa konnen nan midi sa a konbyen dlo ki nan zye yo k ap koule. M pa konnen sila yo ki pa kapab manje yon pen. Men Dye gen yon plan pou ou. Pa dekouraje. Kèlkeswa sa ki vini pou l oprime lavi ou, pou vin destabilize ou, pa dekouraje. Paske l p ap dire pou toutan. Li pasajè. Li pasajè. Li p ap dire pou toutan. Elle germe dès à présent. Sa vle di, pou a lenstan menm m ap pale avè w la, siksè la, l ap grandi. Nan menm moman m ap pale avè w la, reyisit la, l ap grandi. Nan menm moman m ap pale avè w la, viktwa la, l ap grandi. Waw, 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 waw. L ap download nan moman m ap pale avè w la. L ap telechaje pandan m ap pale avè w la. L ap jeme dèzaprezan jiskaske l rive nan bout li. Gen moun ki p ap mouri paske yo gon siksè ki sou lavi yo. Yo gon benediksyon ki ap dawonnod sou lavi yo. Yo gen yon siksè ki ap telechaje sou lavi yo. Nan midi sa ou bezwen espere nan Bondye. È j'aime dès à présent. La question, èske ou pa rekonèt li? Dieu dit, écoutez, ne la reconnaissez-vous pas? Èske ou pa rekonèt li? Èske ou pa wè l? Gen moun ki te di ou pa t ap viv, Bondye ba w lavi. Doktè a te di ou p ap jwenn gerizon, Bondye geri w. Gen moun ki te di ou p ap la ankò, Bondye fè w wè l, Bondye fè w wè l, Bondye fè w ap viv. O m konprann, lanmou Bondye tèlman ekstraòdinè, zanmi m, li manifeste sou tout divèsite de fòm. E koute, gen sila, yo ta sipoze sou beki deja. Ou ta sipoze sou beki deja. Ou ta sipoze sou chèz woulant deja. Tansyon sa ta sipoze jete w atè deja. Pou fè w paralize, pou fè w pèdi konesans. Opresyon sa ta dwe fin ake w deja. Fibwòm sa ta dwe detwi lavi w deja. Kansè sa ta dwe fini ake w deja. Men la bénédiction de Dieu est sur ta vie. Èske w pa rekonèt li? Si w ta pran du tan pou konte les bienfaits de Dieu. Gon chan ki di ke konte les bienfaits de Dieu. Mets les tous devant tes yeux. Tu verras, tu verras en adorant combien Le nombre en est grand. Comptez les bienfaits de Dieu. Jeune fille, jeune garçon, comptez les bienfaits de Dieu. Si m pa ta konte byenfè Bondye yo nan vi m, m ta engra. Si m pa ta konte byenfè Bondye yo nan vi m, konnen m pa ta moun. Lè m ap reflechi, m dòmi, m leve, m pa ta ka prezan ankò. Se pa lajan m ki fè m dòmi, m leve. Se pa kay ke m genyen ki fè m dòmi, m leve. Se pa machin ke m posede ki fè m leve. Se pa relasyon mwen genyen ki fè m leve. Se pa konesans ke m genyen ki fè m leve. Ni se pa paske mwen leve nan gwo fanmi ki fè, frè e sè byeneme, chèzami, m kapab dòmi m leve. Se pa egalman mouchwa wouj yo, se pa paske m te jete dlo, se pa paske m soti nan bitasyon ki fè m dòmi m leve. Men c'est une grâce. C'est une grâce de la part de Dieu. C'est la bénédiction de Dieu. M pa sou kabann lopital. De je m kale. Bouch mwen ap bat, men m ap leve anlè. M ap mache sou de pye m. M gon kè k ap bat chak jou. M gon zòrèy k ap tande. C'est la bénédiction de Dieu. C'est la promesse de Dieu. C'est la bienveillance de Dieu. C'est l'amour incomparable de Dieu. Li fè l pou ou. E li pral fè plis ankò. Gen moun Bondye pap kite mouri san yo pa jwenn benediksyon sila. Paske tèks la di ke elle gemme dès à présent. Ne la reconnaissez-vous pas? J'ouvrirai un chemin Alelouya. Bondye gon chemen l ap ouvri. Bondye gon chemen li ouvri deja. Paske le vèb isi, c'est le présent continu. Mentnan, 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 sòt ke, donk, dès maintenant, dès à présent, ke Dye ouvri pòt la. E gade non, li gon chemen li prepare. Yon chemen, malgre gen imilyasyon, malgre gen desepsyon, men chemen sa l ap mennen w a la viktwa. Malgre gen dlo nan zye, se vre, men l ap mennen w a la viktwa. Li pwomèt ou l ap ouvè yon chemen. Li p ap kite w nan inyorans. Li p ap kite w nan inyorans. L ap ouvè yon chemen. W ap wè li. W ap konstate li. W ap viv li. O alelouya! Konbyen sila yo nan midi sa a ki ta dwe mouri deja paske nan lè sa yo ta dwe vann yo ka dyab deja paske lè sa se gran randevou ke l kase kote gen anpil moun k ap pran repran angajman yo, k ap renouvle kontra yo, petèt se yon manman y ap bay, petèt se yon mari y ap bay, petèt se yon papa y ap bay, petèt se pitit yo ap fè kado a dyab la pou yo renouvle kontra yo, petèt gen sila yo se yon zanmi, petèt se yon sila yo se mennaj la, petèt gen sila yo se fiyanse a y ap bay nan moman sila pou yo renouvle kontra yo. Men jiskaprezan, Dye fè w wè midi sila. Jiskaprezan, ke Dye fè w ap viv toujou, li ouvri yon chemen. Kèlkeswa kote yo ta va mare w, l a va kase chenn sila yo. Kèlkeswa yo ta ekri non w nan boutèy, yo ta ekri non w nan ti papye, yo ta ekri non w nan mouchwa, kèlkeswa kote a, ke l kangrennen o non de Jezi de Nazarèt. Li ouvri yon chemen. Yon chemen ke pyès moun pa kapab bloke. Yon chemen ke pyès moun pa kapab bare wout ou. Yon chemen kote ke, frè e sè byeneme, menm si Satan sote l, ponpe l, pa ka bloke l paske se Bondye ki ouvè l. Se Bondye ki fè chemen an. Se Bondye ki trase chemen an. Paske chemen sa a, li trase pa avèk achitèk ki fè li non, pa avèk nèg ki etidye, nèg ki fè jeni sivil yo non, men chemen sa a, li trase pa dwat Bondye. Li trase pa enjenyè Bondye. An sòt ke, lòske enjenyè Bondye trase yon chemen pou pitit li, donk li pa fè fwod ladan l, li pa fè erè de kalkil ladan li, li etidye tout posibilite, li etidye tout pwobabilite, li etidye finans, kòmansman, li etidye lafen, li etidye tout obstak ki va ka genyen anndan chemen sa a, an sòt ke chemen sa a li byen trase. Chemen an vrèman trase, frè e sè byeneme pa le Senyè. E pou tèmine an se midi, le tèks di, il ouvre un chemin à travers le désert. Il ouvre un chemin à travers le désert. Ou konn sa sa vle di? Dezè, kote ki gen moman difisil. Dezè kote ki gen dlo nan zye. Dezè kote ke moun pa ka manje. Nan yon dezè kote ke tout sòt imilyasyon chita. Nan dezè ou pran tout sòt de dezepsyon. Nan dezè la ou pran tout sòt de movè tretman. Nan dezè la ou gen dlo nan zye. Nan dezè la ou viv tout moman difisil yo. Men le plis dròl koensidans, dan le dezè pa gen manje, paske pa gen dlo t jayi ladan li, pa gen dlo t tonbe, lapli pa tonbe dan le dezè. Men sa k pi dwòl la, dan le dezè pa gen a moun ki rete. Pafwa ou nan yon dezè nan vi w kote ke ou sèl nan mond sa, ou sèl ou pa gen a ki rele, a ki reponn, ou pa gen pyès moun. Men nan mitan dezè a, Bondye prepare yon chemen. Nan mitan dezè a, Bondye ouvri yon chemen. Yon chemen ke lènmi an pa kapab konprann. Yon chemen kote ke moun pa kapab imajine. Yon chemen kote ke moun pa ta ka rive panse. Pafwa kote w ye a nan dezè, nan mond sila, gen moun ki di w pap janm anyen. Men lè yo gade wè kòman Bondye ap va pase avè ou. y ap etone. Men pafwa ou menm ou etone, ou di, gad kote m sòti non. E sa k fè le Dieu du ciel dit que ne considère pas les choses du passé, les événements du passé. Paske lè w imajine w kote w sòti, kote w te ye, Bondye pran w, li rache w, li gade, li mete w sou moun. E avan yè swa, ou yè swa, m t ap konsidere avè w yon nonm kote ke ki te imilye pa tout sòt de mwayen. Men Dye fouye men byen fon. Li rale li. Li ba l yon lòt espwa. Li ba l yon lòt vi, yon lòt oryantasyon. Li mete l sou moun. Li mete souri sou lèv li. Gen moun ki pa ka souri non, frè e sè byeneme. Gen moun, zafè ri la, zafè jwa la, frè e sè, yo pa genyen. Gen moun ki ta renmen fè yon ti souri, men ki pa kapab podyab, paske lè l ap kalkile bagay ki nan tèt li, pa gen plas pou souri, pa gen plas pou jwa. Pa gen plas pou kè kontan. Paske twòp bagay, twòp pwoblèm, twòp difikilte, twòp pèn, twòp imilyasyon, twòp desepsyon l ap panse avè l. Pafwa timoun yo pou l voye lekòl, manje pou l manje nan kay la, fanmi an divize, gade tout sòt de difikilte, maladi sou pye, timoun yo malad, gade pa gen manje, pa gen lajan, yo revoke yo nan travay la, kòb y ap touche a pa sifizan, yo pa ka fè anyen, kay la pou yo peye, dosye imigrasyon nan kò yo. Pafwa gen sila menm ki imilye andedan legliz la, gen sila ki imilye nan sosyete a, gen sila ki imilye menm pami yon pèp y ap viv. Men, m vle fè w konprann nan midi sa a, Bondye, atravè de tout difikilte sa yo, atravè de tout panorama evenman sa yo m sot site la, sa pa ka fè w bay vag, paske Bondye, li ouvri yon chemen nan dezè la pou ou. E sa m renmen, ke Bondye pa kite w sèlman nan chemen an, nan dezè la pou kont ou. Il dit, à travers le désert, et je ferai jaillir des fleuves dans le sept. M pa konnen si nou konprann konn sa, il y a certains lieux, gen de seri de andwa, byen ke nou menm nou pa viv nan peyi kote ke nan kontinan ki gen, dizon, dezè, donk dezè yo, selon kat jewografik yo, yo plis twouve yo an Afrik, donk nou menm nou vrèman pa gen dezè reyèlman vre nan kontinan ke n ap viv la. Men, m ta renmen pran yon ilistrasyon avè ou, selon kad anviwònmantal, donk yon moun ki konn ale nan yon zòn ki arid, ok? Gen zòn ki rele zòn arid, se yon zòn ki pa kapab fè manje. Yon zòn ki pa kapab pwodui anyen ditou, paske sèlman solèy la li vrèman tiye tout plant yo. Donk moun ki konn ale nan mòn yo, gen de seri de tèt mòn ki egziste, sèlman solèy la ki kale yo. Donk ou sèlman wè tè ladan li senpleman avèk dan wòch, men pa gen anyen serye ladan li. Donk se yon ti konsa, m ap eseye konsidere avè w. Kote gen yon pakèt bann ti pye bwa ki vrèman yo pa grandi wo non. Men ti pye bwa sa yo, yo pa viv alèd de dlo non, men yo viv vrèman vre atravè de seren an, donk yo viv konsa. Donk yo rezistib, frè e sè byeneme, avèk sechrès. Donk gen de plant ki rezistib avèk sechrès. Men plant sa yo, yo souvan leve nan peyi, nan zòn ou nan teritwa ki arid, ki pa genyen dlo, ki vrèman sakaje pa solèy la. Men m ta renmen w fè w konprann ke pye bwa sa yo, men kisa Bondye di? Atravè menm ti pye bwa sa yo, Bondye ap fè dlo jayi ladan l. An sòt ke Bondye ap kòmande pye bwa sa a pou l kapab al chache dlo nan pi pwofon de la tè pou l kapab jayi, pou l tonbe. An sòt ke, kisa sa vle di, frè e sè byeneme? An sòt ke Bondye ap fè nan dezè la, kote ki parèt enposib la, Kote ki parèt ki pa gen solisyon ankò a. Kote ki parèt ki inakseptab la. Kote ki parèt kòm pi gran desepsyon an, kote ki parèt kote ke ou ta vle pann tèt ou a, Dye ap itilize menm moman sa a pou l fè jwa w eklate. An se midi, menm ènmi sa ki t ap pale w mal la, ki t ap kritike w la, menm chemen kote w, menm sitiyasyon w ap viv, ke w pa kapab viv ladan l lan, Bondye pral itilize l pou l kapab fè glwa l eklate, pou l mete souri sou lèv ou. En ce midi, mes bien-aimés, m vle atire atansyon w ke Bondye p ap janm kite w sèl. Atravè de tout sa nou sot wè la, atravè le psalmiste Isaïe ou le prophète Isaïe, Dye pa janm kite pitit li pou kont li. Li toujou prepare yon chemen pou l libere li. Kèlkeswa dlo nan zye ou ta ka va genyen, kèlkeswa moman difisil w ap travèse, gen yon Bondye nan syèl la ki ap planifye pou ou. Kèlkeswa enpas nan vi ou, Kèlkeswa sitiyasyon ki pi kritik w ap andire, Dieu du ciel et de la terre, li gen yon plan pou lavi w, li p ap kite w sèl. E pou kontanple la puissance de Dieu, kontanple la bienveillance, l'amour, la grâce, la bénédiction de Dieu dans ta vie aujourd'hui. M ta renmen w rete pou w reflechi avèk gras sa a e kite benediksyon an fè chemen l. Mes frères, en dépit de tout, Bondye pa sèlman gen plan pou l beni w, pou l fè w pwospere. Bondye pa sèlman gen plan pou l padone peche w yo. Li pa sèlman gen plan pou l ba w viktwa sou ènmi an. Men Dye gen plan osi pou l sove w. Kèlkeswa jèn fi, jèn gason, ki pa ta ka, ki poko asepte Jezi, ki poko asepte lanmou sa, moman an favorab, moman li pwopis pou bay Jezi lavi w, pou asepte Jezi kòm sovè, kòm mèt e senyè, pou remèt li tout. Pou l kapab fè sa l vle ak lavi w, pou l bay lavi w yon sans, pou l oryante lavi w. Jésus revient bientôt, se sou pawòl sa yo nou vini, nou fini. Jésus revient bientôt, mes bien-aimés. Force, courage, persévérance. Matthieu, le serviteur de Dieu, Nou di, nan 24èm chapit ke l ekri a, li di moun ki pèsevere jiska lafen, se moun sila ka va sove. Bon courage dans le Seigneur. Que Dieu vous bénisse abondamment. Shalom, shalom. Shalom à vous. Shalom. Shalom à vous, mes bien-aimés dans le Seigneur. Que Dieu vous bénisse abondamment ce midi. Que Dieu vous remplisse de sa grâce en ce midi. Shalom, frères et sœurs bien-aimés. Shalom, frères et sœurs bien-aimés.